Recording, start recording. Medam, mesye, bonswa. Se Peter Lee, Lekòl Lavi a, zanmi pa w, e ki vini pou ke nou kapab prezante w enfòmasyon sou kesyon viza pou vin travay isit Ozetazini. Sou demann anpil, anpil zanmi ki ap ekri nou sou Facebook, patou sou Instagram, kòman pwogram nan li fonksyone, ba yo plis detay sou sa. Nou resevwa anpil kesyon. Fò m mete disclaimer sa, m pa yon avoka imigrasyon, m pa travay pou imigrasyon. Donk, m se yon sitwayen tankou nou ki vini isit e 4 an de sa, m rete isit, donk m te vini nan yon kondisyon ki parèy, se yon viza travay ke m te genyen, men se pa te tip de viza sa. Se yon viza bato, C1D, ke m te genyen, m te vini isit Ozetazini, e m te vin rete isit. Jodi a la, mwen nan lame amerikèn, m ap sèvi e mwen se yon realtor k ap vann imobilye isit Ozetazini. Donk, se yon plezi pou m kapab ede jèn ayisyen ki bezwen konnen enfòmasyon sou viza pou vin travay isit Ozetazini. Alò, jan m te di nan premye videyo a, gen 2 tip de viza ki disponib pou ayisyen kapab vin travay isit. Premye tip de viza a, li rele H2A viza. Se yon viza pou travay nan jaden. Yo bay yon lòt non, Farmers Visa oubyen Agricultural Visa. Li gen yon lòt tip de viza ki rele H2B viza. Yo rele Non-Farmers Visa oubyen Non-Agricultural Visa. Ou kapab travay nan lòt karyè isit Ozetazini. Ou ka travay nan restoran, ou kapab travay nan otèl, nan kesyon market. Donk, se yon pakèt karyè ou kapab travay ladan. Nan tip de viza sila yo, gen anpil moun ki ap mande, donk, èske lè m vini, e m ap ka vini avèk fanmiy mwen, kòman salè lan ye, tou sa. Donk, premye bagay, se pa nenpòt travay isit Ozetazini ki kapab aplike pou kapab jwenn viza lan. Fò nou fè trè atansyon nan kesyon sa. Ou pral jwenn anpil moun ki di w yo ka ede w, o moun nan gon ti konpayi isit, moun nan pa menm ranpli kondisyon, li pran kòb nan men w, epi li pa regle anyen. Premye kondisyon pou travay lan ranpli, li sipoze depoze e wè ansanm avèk Department of Labor isit Ozetazini, ki se Depatman di Travay, pou ke li kapab montre ke e travay li an, li pa gen moun ki vle fè li, li pa jwenn ase de moun ki vle fè travay lan, e donk li bezwen moun ki soti nan lòt peyi pou kapab vin fè l. E lè ke Department of Labor li aksepte sa, li pral bay yon certificate. Certificate lan li pral wè ansanm avèk USCIS. Li pral depoze yon petition avèk USCIS pou ke USCIS kapab ba l aksè pou li kapab ranpli pou imigre, pou moun kapab soti nan lòt peyi vin travay. E lè ke USCIS apwouve l, yo pral bay yon fòm ki rele I-129. E se lè sa, tout bagay oke pou travay lan kapab ba w aksè lan. E travay lan pral ba w yon lèt pou kapab prezante avè l devan anbasad Etazini pou kapab al pran viza pou travay lan. E donk, se pwosesis lan sa, e nou gen pou nou fè etap yo ansanm avè w sou computer kote ke n ap montre w men ki website pou monte e men ki kote pou ale, kote pou jwenn travay yo. Men m ap ba w website sa, ki se yon website nou kapab fè konfyans anpil, paske li link ansanm avèk sit gouvènman, paske li fini pa .gov. Gouvènman an, li apwouve sit sa, nou kapab fè li konfyans, paske ou pral jwenn anpil scam nan kesyon viza sa. Ou prale sou seasonaljobs.dol.gov. M ap mete link lan anba videyo a, se la ke nou kapab jwenn bon jan enfòmasyon sou kesyon viza la. M te ba w seri de link avan, men fò m di w link sa, se li menm pou nou bay, fè plis konfyans nan kesyon viza lan, e lòt link yo, yo bon tou. Men fò m di w sa li se gouvènman an dirèkteman li afilye avè l, li fini pa .gov. Sa vle di pa gen manti nan sa. Èske si w Ayiti ou kapab aplike? Wi. Men gen anpil travay, yo pa gen yon sit wèb pou kapab aplike sou yo. Se rele pou rele oubyen w ekri yo yon imèl. E gen anpil travay tou yo gen tan bouk. Ou gen dwa wè yon djòb poste la pou jis an me, li gen tan jwenn an dè milye de aplikasyon deja. Ou ka aplike, yo pa rele w. Lè sa ou aplike nan plizyè, ou ka aplike nan nenpòt 1000 djòb. Ou Ayiti ou pap fè anyen, aplike. Konprann? Ou aplike nan nenpòt 1000 djòb e chans pa w depi yo rele w, ou fè soti w. Avantaj ki gen nan sa, lè ke ou aplike nan travay lan, ou gon garanti, si travay lan rele w, ou gon garanti a 90 pousan ke w ap jwenn viza lan. E se yon bagay ki p ap dire anpil tan avèk kesyon tip de viza sa. Li pa dire anpil tan. Se yon bagay ki ka pran 15 jou minimòm, li ka pran 15, 90 jou. 15 a 90 jou. So, guys, se yon bèl opòtinite e vizite sit wèb lan pou ke nou kapab fè aplikasyon. Si w gen yon moun ki isit Ozetazini ki kapab fè demach yo pou ou, e fè li fè sa. Li kapab rele sou nimewo ki sou sit lan, epi l ap rele dirèkteman a travay lan. Si gen djòb ki disponib, y ap di l, si pa gen, y ap di l sa. So, li vrèman, vrèman enpòtan. N ap wè yon lòt fwa pou nou, pou yon lòt videyo, kote ke n ap di w èske gen kalifikasyon pou sa? Èske w kapab vini avèk fanmi w pou travay lan, nan travay lan? Èske konbyen kòb ou bezwen? Kòman ou ka prezante nan entèvyou a? Nou pral ba w tout etap sa yo. N ap wè pou yon lòt videyo, pataje videyo a, subscribe a chanèl YouTube Lekòl Lavi a, se la ke n ap bay tout enfòmasyon sou kesyon viza. N ap walk you through all the steps pou kapab genyen viza travay isit Ozetazini. Mèsi, bye bye, yon lòt fwa pou yon lòt videyo.